Jodi a, m prezan pou m pale avèk nou de yon nouvo videyo. Yon nouvo videyo ki pral pale de Florida, Bradenton, Etazini Damerik. Kòm m te di l deja, se premye videyo nou sou chanèl la, nan fason sa nou pap dire lontan. Sè ke nou gen yon kesyon pou 2 moun ki genyen an, n ap ba yo chak la 10 dola meriken. Kounya nou pral rantre nan manman videyo a. Nou pral pale de lanati, a vle di pyebwa, ki enpòtans sa gen nan peyi Etazini e konbyen kòb yon biznis k ap vann pyebwa ka antre pa jou. Nou prale rapid pral montre nou kèlke videyo. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. Bon, kòm m te di nou deja, nou pral pale de lanati, a vle di Etazini, Florida, nan zòn Bradenton, sa vle di yon biznis ka vann o minimòm 30 000 dola pa jou. Sèl ti pyebwa sa yo n ap gade la. Se sèl ti pyebwa yo n ap gade la, pye palmis, nenpòt pyebwa, ti pye zoranj, pye flè, biznis sa yo vann minimòm 30 000 dola ameriken pa jou. A vle di, nan peyi Etazini, espesyalman nan zòn ki fè cho a, se Florida ki yon ti jan pi cho, ou ka rantre kantite kòb konsa. Kòman sa mache? Sa vle di, pyebwa sa yo lè y achte yo, se pa pou fè jaden, se pa pou fè forè. Se ke se moun ki gen kay yo, y achte, epi yo menm yo chwazi fè dekò devan kay yo. Ou konprann? Yo chwazi plante bèl ti pyebwa devan kay yo. A vle di, m pral montre nou kèlke egzanp, kèlke egzanp kòman moun yo fè bèl ti dekorasyon avèk pyebwa devan kay yo e konbyen chak ka koute. Ok, nou prale. M pral montre nou kèlke. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's M fè videyo a, se jis tou pou montre nou jan yo konn ap di pyebwa se lavi, pyebwa se oksijèn, a vle di fòk nou pa koupe yo, fòk nou pa boule yo. Men se lwen de respekte sa lakay nou. Ou konprann? Sa se trè trè difisil pou nou fè respekte pawòl sa lakay nou akoz nou konn deja nou pa fè politik. Sitiyasyon peyi nou, gen de bagay ki pa gen moun nan anvi fè manje, l oblije koupe pyebwa pou l fè manje. Men m panse si lakay nou t ap panse, peyi sa k bezwen ti pyebwa konsa, nou menm nou pa manke pyebwa, nou te ka fè de pepinyè pyebwa sa pou te ekspòte al vann aletranje. But, se domaj. M di nou deja, nou p ap regrete si nou kontinye swiv chanèl la, paske m pral fè nou dekouvri tout sa gen ki enpòtan nan Etazini Damerik, paske m kòmanse, se premye pa. N ap wè nan semèn sa ankò pou yon lòt videyo, epi tou gon pakèt sipriz, yon pakèt, pakèt, pakèt sipriz. Tchaw, tchaw, n ap wè ankò pou yon pwochèn videyo. Bla.